Nan videyo sa, m pral moutre nou kijan pou nou ka aprann kare on travay. Sa vle di swa se seramik, swa se blòk, oswa se kay la. On egzanp, paske pafwa ou fin trase kay la, kounye a sa k pase? Kilè y ap vin ba w pwoblèm? Se lè w ap poze seramik la. Lè w ap poze seramik la, lè sa a ou vin wè kay la gen yon pakèt erè ladan, li pa t byen kare. Kounye a nan videyo sa a, m pral moutre w yon metòd trè fasil e trè efektif pou w ka aprann kare swa se blòk w ap poze, swa se seramik, swa se kay la. Enben avè metòd sa, ou pral aprann trè fasil. Sa vle di ou menm ki nan domèn konstriksyon an, enben videyo sa e pou ou menm li ye. Ann kòmanse. Premye sa nou pral fè kounya. Premye sa nou pral fè, nou pral konn limit nou. Sa vle di kote nou pral kòmanse travay la. Egzanp, sa se fil sa nou wè la. Sa se limit pa m. Pa vre? Sa se fil sa, se limit pa m, tè pa m lan avèk tè vwazen an, ò tè m pral konstri a. Oswa ke sa se limit pa m avè lari a. Sa vle di la, m gentan gen tras pati tè a kote m pral konstri a. Kounye a m bezwen kare l. Kisa m pral fè kounye a? Ban m moutre nou byen sa m pral fè. Kounye a, kisa m pral konnen la? Kisa m pral fè la? Kounye a, pandan mwen menm, m gentan konn limit mwen. Sa se premye tras la. Sa vle di tras la li menm, si se nan bò pano, yon egzanp, si se kay la m pral fè, si se nan bò pano ki nan vwazen an, m pral fè kay mwen, kounye a, m pral dekole 1 mèt. Yon egzanp, m pral dekole 1 mèt, sa vle di, nan bò pano a pou m ka konstwi kay pa m lan, m mete mèt la la, m vin mete 1 mèt nan bò sa, pa vre? Sa vle di pou m ka gen premye liy nan. Si se bò lari a tou, sa vle di si se bò lari a m pral konstwi, tankou tout peyi, gen yon lòd, ou sipoze kite yon espas a lari a a kay ou pral bati a. Sa vle di si m pral kite, yon egzanp, 1 mèt 30, si m pral kite 1 mèt 30, m mete 1 mèt 30 nan bò sa, m vin mete 1 mèt 30 nan bò sa. Sa vle di, m gentan genyen premye liy nan. Si se seramik m pral poze tou. Tankou m pral poze yon egzanp, yon seramik, an nou mete yon seramik 60 pa 60. 60 pa 60, sa vle di m konnen premye liy seramik la, pou m ka twouve liy sa. Sa vle di m pral pran nan pano a. Yon egzanp, si m ap poze seramik la 60 pa 60, m pral vin 60 pa 60, m pral pran 1 mèt 20. 1 mèt 20, kote pou m ka mete nan pano a, paske pou m ka mete premye liy nan. Sa vle di premye liy sa, m pral pran mezi a nan pano a, ave nan bò pano sa. Li ban m premye liy nan. Kounye a, kisa m pral bezwen la kounye a? M pral bezwen ekè a. Kote pi vin ban m liy sa la. Pi vin ban m liy sa la, pou ka rete kare. Ou konprann? Kounye a, ki metòd m pral itilize? M pral kòmanse depi nan bò sa la. La, m pral pran 1 mèt 80 nan bò sa. M pral vin mete 1 mèt 80. Lè m vin pran mèt 80 an li menm, lè m vin pran mèt 80 an, m ap toujou mete yon ti kòd. Sa vle di m p ap make l ansanm avè yon kreyon bik non. M ap pran yon ti kòd, sa vle di lè m kenenpòt bagay, lè m ap souke l, y ap pi fasil pou m pa gen anpil mak ladan. M ap pran yon ti kòd. M fin pran ti kòd la, m mare l sou mèt 80 an. La. Ban m montre nou. Tankou la li menm, nou ka wè l. M gen mete premye tras la. Mete 1 mèt 80. Sa vle di m toujou pran mezi a. depi la. Depi la, sa vle di m ta sipoze pran depi nan ti pwent devan sa la wi. Men m pou kò m, sa vle di m pa gen lòt moun ki te ka kenbe l pou mwen. Lè m fin pran mezi sa, sa vle di nou konfime 1 mèt 80. Kounye a m pral pran dezyèm lan. Sa vle di nan premye a, nou gentan genyen 1 mèt 80. Kounye a nan dezyèm lan, nan dezyèm nou pral mete a, nou pral mete 2 mèt 40. Tande wi, 2 mèt 40, sa li menm se pou yon gwo mezi. M pral ban nou mezi pi piti, k ap menm jan. Nou pral travay avèk premye metòd sa. Nou pral pran 2 mèt 40. Kounye a m avanse la, kote m pral mezire, m pral mezire 2 mèt 40. M ap toujou pran mezi a nan klou a la. Vini la. Mete 2 mèt 40. Men tout 2 mèt 40. Fon ti mak. Ok. Fon ti mak. Fon ti mak. Fon ti mak. Mwen pral tou yon klou la. M vin mezire 2 mèt 40. Nan bò sa. Nan bò sa la. Ok, m gen 2 mèt 40. Depi m gen 2 mèt 40 lan, ay di la kote m te pran mèt 80 an, mèt 80 an, ansanm avèk 2 mèt 40 lan, li sipoze ban m 300. Li sipoze ban m 3 mèt. Kounye a m pral fè nou wè. 2 mèt 40, vini la. Tak. 2 mèt 40. Ay di, m sipoze mete sin ta kote ti mak la rive a. Kote m gen la. Kote m gen mèt 40. Mèt 80 an. Vin wè la. Nou avanse kamera byen pou nou ka wè. Kounye a sa k pase la? Tankou egzanp, tankou 3 mèt la, 3 mèt la li menm, li vin ban m li la. Li vin ban m li la. La m gen 3 mèt. Kounye a, pandan m gen 3 mèt la la li menm, kounye a, m pral delage, m pral delage sa. Kounye a m pral vin klouwe klou a la. Sa vle di m pral vin klouwe klou a la. M pral ban nou kounye a. Ok. Ok. Kounye a, m pral konfime. M pral vin mete m pral konfime. Ay, ti kòd la li menm. Sonje ke m pran depi la, m pran 1 mèt 80. Ok. Li nan mezi a. 1 mèt 80. Li nan mezi a. Li ban m mezi a kòrèkteman. Pandan li fin ban m mezi sa kòrèkteman, kounye a, la m gen 2 mèt 40. Kounye a nan 2 mèt 40 lan, ansanm avè mèt 80 an, m sipoze gen 3 mèt. Pou m ka twouve, pou sa ka kare kòrèkteman. Kounye a kisa m pral fè la kounye a? M pral vin mete, m pral pran mezi. Lè m ap pran mezi m, mete sinta nan bò ke m gen mèt 80 an, ansanm avè la. La, sipoze gen 3 mèt. Vin montre nou kòman m twouve 3 mèt la kòrèkteman. La, sa vle di m genyen mèt 80 an. Si nou ka wè sinta ladan la. Se ti moso bagay sa m mete la. Kounye a la li menm, sou 2 mèt 40 lan, m gen pou m ale, e li sipoze ban m 3 mèt. Dirèkteman, li pa ka ban m plis, li pa ka ban m mwens. Men li. Nou wè? La, li ban m 3 mèt. Kounye a, si ke fisèl sa m vin avè l la, li pa ban m, li ban m 3 mèt 5, m sipoze avanse l isi. Si rete tou plis isi, m sipoze avanse l pou tonbe sou 3 mèt la. Sa vle di, sèl fisèl sa m ka manyen. Sa, lòt la li menm m pa ka manyen paske lòt la li menm se mayèt la. Kounye a kisa m vin genyen la? Sa vle di la, m vin gen kounye a yon ekè. Wè bò sa la? M vin gen yon ekè la. La, se whatever seramik m ap mete la nan espas la la. Yon egzanp, si kay la, si nan lajè, li pran 10 seramik, y ap pran 10 seramik nan kòmansman, y ap pran 10 seramik nan finisman. Sa vle di, li p ap pran 10 edmi, li p ap pran moso, li p ap make anyen paske li gentan kare. Sa se li menm, sa se yon gwo mezi. Pou yon egzanp, si w ta bezwen yon ekè pi piti oswa pi long, kote kounye a tou m pral ban nou mezi a pou nou ka mete a, pou nou ka mete kare konsa. Sa vle di mezi sa li menm kare sa m ban nou 1 mèt 80 nan isi, sa vle di nan premye lin nan, lin sa li menm li p ap ka manyen. Sa vle di lòt la, 2 mèt 40 lan, m pral ban nou 2 mèt 40 lan, kounye a, nan mèt 80 an, 2 mèt 40 lan, li sipoze ban nou 3 mèt, dirèkteman. Si ke li pa ban nou 3 mèt, li ban nou 3 mèt 5, kounye a n ap avanse fil 2 mèt 40 lan nan 3 mèt la. Si plis isi, n ap avanse lòt bò pou li ka rete dirèkteman. Kounye a lè sa, nou gen yon ekè byen kare. Kounye a, si nou bezwen yon espas ki pi gwo, kounye a m pral ban nou tout mezi yo kounye a. Nou ka mèt ret tann.